Pou m reponn prezan a challenge e non a la dwòg ke Polky lanse ban mwen an, ban m di w, Ayisyen frè m parèy mwen, pòv malere tankou m, ann pa kite okenn foli ti boujwa antrene nou nan yon seri de bagay ki pa regade nou. Peyi a pa gen yon pwoblèm dwòg. Se yon bagay ti fanmi k ap regle. Kèk ti fanmi ki fè yon ovèdoz epi yon sansibilizasyon lanse. Dwòg se pa t janm pwoblèm majorite a, paske yon popilasyon k ap viv a mwens ke 2 dola ameriken pa jou, li pa gen aksè a pwodui de liks konsa, a yon pwodui konsomasyon l tèlman koute. E jiska dat, li rete yon pwodui ki ilisit, sa vle di ki pini pa lalwa. Then, si n ap fè yon veritab batay kont adiksyon, ann fè l kont alkòl, li menm ki trè aksesib, e ke tout timoun ka jwenn li nan tout bak machann, nan tout klèb, a 13, 14 an, yo nan lari y ap konsome l. Ann fè yon batay kont sigarèt k ap wine lavi jèn gason ak jèn fanm nan peyi a. Men si w ta lanse yon challenge konsa, moun k ap filme w yo, k ap di w non pou site yo, m pa kwè yo t ap ankouraje w, paske w t ap mòde dwèt ki ap ba yo manje. Men gen moun ki nan challenge sa a. E fout pou soumoun nou ladann wi. Monchè, olye ke nou nan altèkasyon, nou nan diskisyon, nou dis, nou dat, m ta renmen adrese ti videyo sa a K-Lib dirèkteman pou nou fè yon ti deba. N ap fè yon ti deba piblik sou sa, paske se yon sijè ki enterese m. Yè, alò fò m di, K-Lib se yon nèg ke m apresye anpil, m renmen fon an, m renmen, m tande mizik ou anpil bro. E menm si m pa konn apresye ti altèkasyon ke w ni a Bicha, but yo, hey, sa se entertainment, ann kite l la. Yè, lè m ap mennen konba kont dwòg, fè push up challenge, etc., ou mansyone ke gen yon klas moun ki gen aksè a dwòg la, ke peyi a pa gen pwoblèm dwòg vre. Ok. Mwen menm, men kijan m te fè analiz pa m nan, epi w pral di m si m manti. On pòch sigarèt, ki se yon gwo adiksyon, ki se youn nan pi gwo adiksyon yo, vann 100 goud. On ti boutèy plat, vann 25 e 30 dola. Pa kont, marigwana, ki pou mwen aksesib nan tout lekòl jodi a, ou ka konsome l apati de 5 dola. Donk, m ta renmen w fè yon ti deba sou mwen pou m ka pi byen konprann kisa w antann ke peyi a pa gen pwoblèm dwòg, e si marigwana pa gen de efè, e si w vle, sou de jèn ki gen 14 an, 15 an ki jodi a ap konsome l. M ap tann. Mesye Joseny, mèsi paske ou te tande entèvansyon m nan e ou reyaji pa rapò avèk li, byenke mesaj man li pa t pèsonèlman destine a ou. E mèsi tou pou respè ke w ban mwen e difè ke ou di l ou tande mizik mwen, byenke antre nou, m panse se pou être politiquement correct. Pèmèt mwen kwè nan kontrè a. E pou nou kapab ekonomize tan e pa rapò a deba ou envite ke m ta ka fè ansanm avè w la, nou ka toujou fè l apre sa m pral di a la. Men, mwen te genyen 2 konsèp kle nan entèvansyon pa m nan, e ou reyaji sou yon sèl. Se konsèp aksesibilite avèk konsèp ilisit. Aksesibilite se kisa? Aksesibilite yon pwodui li mezire pa rapò a pri li sur le marché, disponibilite li, se di ki kantite efò yon konsomatè fè pou jwenn li, e ki distans pwodui a pa rapò a konsomatè a. N ap antre nan senp ti egzanp ke w sot pran yo la a pou nou ilistre byen, e n ap oblije fè 2 videyo wi, paske fòk mwen byen mye elabore. Nan apwòch pa w la, ou deside fè yon konparezon ant pri pwodui yo pou w ka eksplike aksesibilite pa w la. Men gen yon detay ou deside epanye, e se la m panse w pa gen rezon. Ou pale de jèn nan p ap gen aksè a yon pòch sigarèt ki vann 100 goud. Se vre, men pa bliye yo detaye l. Li gen aksè avèk lè w divize 100 goud la pa 20 grenn sigarèt ki nan pòch la a on grenn ki vann 5 goud e plizyè grenn. Dèfwa l ap jwenn 3 pou 10 goud. Menm kleren an, se vre ke gen boutèy kleren 25 dola, men li gen aksè avèk ti kòp kleren nan lari a k ap vann 15 goud, 10 goud la. Men kounye a, n al nan yon lòt konsèp ki se ilisit la. Anndan yon klèb, kleren vann nan figi tout moun, sigarèt vann nan figi tout moun, pèsonn moun pa gen pwoblèm ak sa. Men pa di marigwana vann anndan klèb san pa gen pwoblèm ak sa. E nan pwoksimite yon lekòl, w ap jwenn dè dizèn de machann k ap detaye sigarèt, dè dizèn de bak k ap bay, k ap vann kleren pa kèp, men si gen yon grenn moun ou de grenn moun k ap vann bòz, se an kachèt l ap fè l nan pwoksimite lekòl yo. Kidonk, ankò yon fwa, jenès la gen plis aksè a pwodui sa m sot di a la, ki se alkòl avèk sigarèt, ke mariwana. E dotranplis, nan kad lè w t ap lanse challenge ou an, lè w t ap di non a la dwòg la, sa w te ba li kòm chapo, sa n ta ka rele kad konseptyèl mouvman an, ou te pran le swen pou presize, sitou nan yon kòmantè tou, e ke ou vize dwòg di yo, sa yo rele dwòg esansyèlman, ou ankò lè narkotik. Men, ou pa t wè nan tèm jenerik dwòg la jodi a, ou pa t pran an kont le fè ke yo enplemante, yo ajoute tout sa ki kreye de ladiksyon, notaman lalkolism e le tabajism. Then, alkòl avèk tabak, jodi a la, yo fè pati de tèm jenerik sa k rele dwòg la. Si w te, lè w te di nan challenge lan, non a la dwòg e ke w te teni kont de tout sa, la wi, m te ka di wi dakò, mwen prete fwa avè l. Mwen menm mwen a pati sou baz ke ou te presize, ou pwente du dwa sa yo ki se idantifye eksesivman kòm dwòg, narkotik, stipefyan, non pa dwòg dous sa yo ou ankò sa ki fè pati de tèm jenerik dwòg la ki se alkòl avèk sigarèt ki plis son fleo. E on dènye bagay ankò, mizisyen parèy mwen, E nou tout dakò ke pwomosyon, piblisite ap fèt tout lasent jounen pou alkòl avèk sigarèt. Men pwomosyon pa fèt pou mariwana, pou nenpòt lòt dwòg, eksetera, w ap pale a. Kidonk, ankò yon fwa, sa ki plis ekspoze a jenès la, se alkòl ak sigarèt. Y ap fè pwomosyon pou li toutan, nan radyo, nan televizyon, menm atravè lamizik. Li fèt trè pe pou ladwòg. So, zanmi m, m kwè ke nou pa pral fè okenn ipokrizi. Dayè, menm èks prezidan peyi a, wè l te kanpe sou Channmas la, l te di sa, l te di jenès la, kontinye al lekòl wi, men pa okipe pèsonn moun, kontinye bwè gwòg ou. Li pa t di kontinye rale ti weed ou. Ou konprann? So, pwoblèm peyi a, mwen toujou kontinye soutni sa, li pa, pwoblèm majorite a, li pa dwòg. E se apwòch pa m nan. Kounye a, si n dwe fè deba sou de lòt bagay, kòman nou menm atis nou kapab enplike nan yon seri de mouvman, eksetera, de lòt bagay ki ta ka plis itil, m toujou ouvri pou sa. Mèsi anpil fanmi m. Kalib bro, mèsi anpil pou repons lan brother, n ap fè yon bèl deba, yon gwo deba, e nou, sa k pi bèl la se ke n ap fè l piblik, yon fason pou nou chanje òd bagay yo, pou nou montre moun yo ke yow, se pa goumen pou n ap goumen, se pale pou n pale. M panse ke avan tou fò m rakonte w nannan istwa a. Nannan istwa a sòti apati de Soupadeno. Soupadeno ki te nan blòk li, nan afè pa l, misye t ap fè abi dalkòl epi misye te nan yon eta deplorab. Jodi a, yon gwoup atis pran Soupadeno, nou ankadre l, nou pase a faz 1 tretman misye, faz 2 tretman misye, epi la a kounye an nou voye misye Sendomeng. Lè nou voye misye Sendomeng, brother, Soupadeno ekstwòdinèman byen la a kounye an. Men la sèl choz, nou kanpe pou kòb. E kou pale kòb, ou konn kijan bagay la ye. Gen motivasyon k ap pèdi. Donk, gen Tira ki vini yon bon jou maten pandan nou sou gwoup la, epi gen moun k ap lèf, gen moun k ap dekouraje, epi misye lanse yon challenge. E apati de la, mwen pran challenge la, mwen vilgarize l. E apati de vilgarizasyon sa a, vin gen enpak sa a ke w konnen ki fè ke deba sa ap fèt ant mwen menm. Mentnan ann pale de kontak dirèk li a bagay la. Lè kounye an bagay la pa twò chè epi l ap gade li wè l tounen on mòd. Sanzoubliye entènèt jodi a k ap vann nou de bagay ke nou pa ka kontwole, ke li enposib pou kontwole. Otomatikman, timoun nan pa menm reflechi a efè nosif. La m p ap menm al pale avè w de sigarèt gen bokou plis efè ke marigwana, ke dis, nou prale dirèk nan yon sijè ki konsène yon timoun 14 an k ap gad moun k ap fimen epi k al eseye marigwana a e ki wè marigwana a chak jou devan l. Donk kounye a, kisa k vin rive? Li anvi eseye l. Lè l anvi eseye l, kisa k pase? Li pral fè de bagay ke l pa dwe fè paske l pa mèt tèt li, li pa menm konsyan de sa. Donk, se tout dega sa yo ke m te vle pale, e se de fè reyèl. Donk, se poutèt sa, mwen te yon ti jan choke lè w di m jodi a ke peyi a pa gen yon pwoblèm dwòg. Peyi a pa gen yon pwoblèm dwòg an swa, men m panse ke sosyetalman, se yon fenomèn ke nou, mwen avè w. Mentnan, wi, m pral dakò avè w ke timoun nan ap gad nan televizyon atis k ap fè reklam pou sigarèt a alkòl. L ap gade, l ap tande nan radyo atis k ap fè reklam pou sigarèt a alkòl. Pa gen pwoblèm. Men gen yon gwo diferans ant pèsepsyon ke w ap vann nan la a, e pèsepsyon ke n ap vann chak jou nan radyo, televizyon, avèk reyalite ke timoun nan ap viv la. Paske tout bagay ki aksesib, lè l melanje avèk de bagay ki dirèk nan katye l, li bokou pi grav. Lè timoun nan soti nan lari a, pa egzanp, li pa gad televizyon, li pa gad, dayè nou gen yon peyi ki pa gen kouran. So, ok, ann ale. Piw, bagay ki pi dirèk la, yon Paradi blòdè. Oubyen yon atè plat. Oubyen yon DJ ki vin nan chanpyona foutbòl, k ap vann de mizik epi l ap gad imaj la. Sa vle di ke la l pa nan televizyon, li pa nan radyo, l ap gad imaj la devan l. Imaj la kisa l wè? Li wè de nèg ki pi gran pase l k ap fimen. Li wè fi a fi, li wè gason a gason, li wè bagay, chawa pete, bagay, eksetera, patati patata. Epi kisa k rive? Li anvi menm jan an. Li anvi vin pi gran otomatikman. On deba ki rich, on deba ki rich poukisa paske la nou antre nan nannan kesyon an, n ap pale de pwoksimite, n ap pale de aksesibilite, n ap pale de rapò de mache, n ap pale de pwodui ilisit, eksetera, on fason pou jèn yo konprann. Men, men menm apwòch pa m nan, mwen konprann apwòch pa w la, apwòch pa w la baze an fonksyon de jan l vin jwenn ou an, de jan l vin jwenn ou an. Men mwen, apwòch pa m nan baze sitou an fonksyon de repons ou e an fonksyon sitou de reyalite a, jan l ye a, nan lari a, jan l ye a. M pral eksplike byen senp rapò de manche a kisa l ye. Gon bagay ki rele caption, e mwen te mete l nan caption nan, lè m t ap detaye l, kote m te di ke, efektivman, yon pòch sigarèt vann 100 goud, men grenn nan vann 10 goud. Ok. E, ant 10 goud e 25 goud, mwen avè w n ap dakò ke, yo, li pa 10 dola ayisyen a 20 dola ameriken. Yo, li still aksesib. M ap kite w pale, m ap kite ti rès videyo a la. Mwen dakò avè w sou prensip de videyo a, brother, oubyen yo, si n ka fè l bokou plis, pa gen pwoblèm. Men mwen kontan debat avè w. M panse ke n ap fè yon deba a kè ouvè. W ap etale de pwen, men menm m ap etale de lòt pwen. E sa k pi enpòtan pou nou montre piblik la, se ke yo, nou pa oblije nan diskisyon chak jou. Nou pa oblije ap goumen, m pa oblije ap joure w pou w ap joure m. Yo, se sa k rele mennen menm batay la, nan menm objektif la. M ka pa dakò avè w, ou ka pa gen menm pwen avè m, but yo, sa n ap fè a, se sa l ye, e se egzanp sa pou nou bay. Brother, mèsi anpil wi man. Si w reponn mwen, m ap bokou pi kontan, m ap twò kontan fè deba, e petèt tou, jan w di a, n ap gen okazyon pou nou debat de bagay ki bokou pi serye. Trè enpòtan. A venir. M ap tann repons ou baz. Bon bagay.